pa ka pale, m pa gen souf. M pa ka dòmi manman. Pitit la di si m te yon bèl fanm li t ap kouche m kòm madanm. Manman pitit la di m pa pitit li pa pitit mwen. Mwen menm, an 2017 mwen joure manman m paske l t ap joure yon fi ke m te avè l. M di w, ou se yon rès manman, ou pa manman m. Depi tou piti, w al lage m kay fanmi papa m Dèlma 6, mwen fèt lopital jeneral. M pa konn si se ou ki te pouse m. Petèt se vòlè w te vòlè m lopital jeneral, epi w al lage m kay yon fanmi papa. M pa menm konnen si papa sa se li ki bon papa m. Paske se sa w fè menm. Ti sè m nan ou pa ba li bon papa l. Ou fè l ap rele yon papa Masèl papa papa, pandansetan se yon jèn ti gason ki papa l. Li di m sa. Sa w ban m kòm papa a tou m pa konnen si se li ki papa m tou. Pa bliye! Pa bliye! Pou m te rantre Etazini, m t al fè ADN. Anojou m pa t janm te ka rantre Azini, Etazini. Pa bliye! Fè respè w! Aji pou manman w live, manman w menm ap priye santann pou l pete fyèl ou gen moun ki di mezanmi manman avèk pitit ap goumen. M wè anpil blogè t ap pale de bagay sa. So kisa k te gen vrèman antre ou menm ak manman w? Ok, m salye w Ralph, m salye tout foulay lan. M panse se yon plezi pou ke mwen konekte avè w aswè an. Pou mwen menm, m pa gen anyen de serye ansanm avèk manman m. Tankou jan moun yo pran l lan. Mwen konsidere l nan kad kote ke se bagay vizibilite rezo k ap regle. Men, pou de vrè, te gen yon ensidan ki te pase dan lèzane 2017, kote ke vrèman, voice ke manman m lage deyò yo, mwen te fè yon derespektan avèk manman m vrèman. Tout sa ki di nan voice lan se vwa Keke, donk se Keke ki te di yo, men se te dan lèzane 2017, kote ke manman m chwazi vin lage yo an 2026, men pou de vrè m pa gen anyen a manman m pou anyen. M gade manman w k ap di w te konn vòlè bagay kochon, bagay sa yo, kòman sa rive sou ou? Pou pwòp manman w ap di w vòlè kochon. Monchè, mwen toujou konsidere l nan kad kote ke se vizibilite manman m ap chèche, Sa vle di e bòz, e bòz, se bòz li ye, li pa reyalite. Wi, se sa, egzakteman. E bòz. Yè m te imajine sa, e anpil moun te di sa tou. So, mwen menm m ka di w kouraj, men depi m vle ke ou menm avèk manman w pou nou mete yon antant antre nou, pa fè jan de bòz sa yo menm, paske bòz sa pa avantaj ou menm. Paske tout sa ki di nan rezo, tout sa ki di nan rezo, l rete nan rezo. Paske lè moun wè w ap fè maji pou manman w, moun yo pral di, mezanmi, pitit gason vle tiye pwòp manman l. Lè manman, nan manman w ap pale de tou, moun yo pral di pwòp, jan manman renmen pitit gason yo pral di a, Rezo a, li bon pou afiche, pou ba moun plezi, men pa nenpòt bòz ki pral avantaj ou. Paske piblik la. Li plis avantaj bòz lan, wi bro. Li plis avantaj manman m ke mwen, bro. Se mwen ki viktim. Yeah, men bòz sa pa fè l ankò. Ou konprann? Paske anpil moun te gentan pran w trè mal, e m panse se aswè a anpil moun pral vin konprann ke ou pa. Anpil moun pral reabòne avè w, anpil moun pral reba w respè se aswè a. Paske gen anpil moun ki te gentan pale mal, ki pa t konprann ke se yon bòz. E mwen menm, lè m wè bagay la, m te gentan di m konnen se pa verite. M te imajine paske m pa t panse kòmsi w ta pral fè yon bagay konsa, w konprann sa m di w la menm. Donk se aswè anpil moun pral vin reba w yon lòt respè ankò menn. So, pale a manman w, m panse pèp la ap kontan yon jou si yo wè w fè yon live a manman w, kote ke w a manman w ap fè yon ti videyo ansanm, n ap bay ti blag ansanm. Pase manman a pitit, m vle w konnen yon bagay, si manman w ap twalèt sou li la, gen etranje k ap pè touche l. Men ou menm ou pap pè touche l. Yeah. Paske manman w li ye, li menm tou l pap pè touche w. Paske ou ka gen plizyè madanm, ou ka gen plizyè pitit, men ou pa ka gen plizyè manman. Manman tou, petèt ke w ap lè w jwenn yon pitit gason ki renmen w, ki apresye w, fòk ou ba l anpil valè. Donk m swete kouraj avè w, paske pou le moman jiska prezan e ou m santi k viktim. Paske li menm anpil moun pran l kòm yon moun ki pa viktim, ou konprann? Paske m pa konn istwa w la. Men wi, se pou mwen l pa bon. M panse bòz lan se pou mwen l pa bon, se mwen ki viktim, hein. Se mwen ki parèt kòm bèt nwa a, freo. Pa fè bòz sa menn. Di manman w pa fè jan de bòz sa yo. Kounye a la, aprè live sa, manman w ka moute live li di li pa bòz. Gon moun k ap di li pa bòz wi. Ki moun sa ki di li pa bòz la? Èske moun sa konn keke? Ban m monte moun sa m wè. Gon moun ki di li pa bòz. Kòman li pa bòz la? Ou di li pa bòz, alò kiyès ou ye silvouplè? Kòman li pa bòz la? Yo. Ou di li pa bòz. Mwen di, mwen, yeah, li pa fucking bòz. Sa k fè sa? Yeah. Paske Keke konnen l pa bòz. Keke, keke dil bòz se manman ak pitit ou pa ka rantre nan koze manman ak pitit ou ka wont menn. Non non, non non, mwen map swiv bagay sa depi o debi and then fason ke entèraksyon yo fèt la. Antouka frero, sorry man, sorry, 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 sorry. Non, non, tande, tande. Banm mete w sou mute, banm mete w sou mute, sorry, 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 sorry. Banm yon ti tan, ou mèt ret la. Pou pa di m desann ou paske m te monte w, banm respekte moun ki envite a. Tout moun k ap di li pa bòz, li pa bòz, li pa bòz, guys, èske nou konnen reyalite de, reyalite de moun yo? Keke, ou dakò pou n kite misye pale oubyen n ap foti desann li m ap pale avè w pou kò m? Bon, misye ap pale pa rapò a sa l ap swiv menm jan ak tout moun. Donk se ke li pa gen yon bagay ke l sètifye pou l di ke l pa bòz. Men, se ke se yon bagay moun fimen, li fimen menm jan tout moun fimen l lan. Misye fimen l, misye fimen bòz. Yo men bagay sa bèl. So kite misye pale oubyen fon ti desann li pou m ka pale avè w sèlman paske m pa dwe moute moun pou ki deranje w tou, ou konprann? Bon, ou konnen. Kite l pale oubyen desann li chèf? Ou pa bezwen kite l pale paske misye pral pale selon sa l ap tande, l ap swiv sou rezo an. Ok, ok. Gason enben envite a di pa kite w pale chèf. Ok frè m? Pa fache avè m ok sipèsta ou la? Ou la frè m? Bon, envite a di pa twò ba w chans pou pale paske ou pral, ou pral, ou pral di pawòl ki pou deranje nèg la. Ou konprann? Bon, e frè m mwen, anpil moun di li pa, gen moun ki di li pa bòz, mwen, gaz. Mezanmi, mezanmi. Bagay la genlè, bagay la genlè, sa m te panse a se pa sa. Bon, Keke, tout moun kole di yon sèl kòmantè bò kote m nan. Ou konnen se zenyèz yo k ap kòmante, se sa yo renmen bro. Yo fimen l. Yo fimen l. Yo bwè l, yo fè tout bagay avè l. Bòz sa se pa bòz Carimi. Yo man, sa bèl anpil. But by the way, sa m swete ke ou menm avèk manman w nou monte rezo a pou nou fè yon video pou nou di e pa bòz. Tande frè m. Pou nou di e bòz padon. Pase ou lap lèd pou ou. Pase mwen m konnen jan w renmen manman w. Pase mwen m konnen mwen avè w jan nou konn pale depi lontan. Pou moun ki apèn vin gade m yo m ap di nou misye se yon zanmi li ye pou mwen nou konn pale lontan ansanm. Depi lè m te Repiblik Dominikèn se yon moun ki yon zanmi. Ok. Sa ka rive l ka vin èdmi m demen tou ou pa janm konnen. Li ka vin moun ki pale mal men se yon moun nou te konn pale. M pa konn vrè vi l, li pa konn vrè vi m but nou konn pale. So. Donk m pap janm aksepte pou moun monte pou derespekte l. So m pap janm aksepte tou pou gon diskisyon antre li menm avèk manman l. So m swete ke misye pran men l, pale a manman l, epi jere bagay yo ansanm pou pa gen twòp pale anpil nan lari a. Pase anpil moun pral jije w mal. Pase manman ret manman. Tande frè m. Ou ka fè bòz a yon fanm, ou ka fè bòz a yon zanmi. Mwen manman pa fè bòz a avè l. E ou ka pase wont menn, tande frè m. Moun pral di w vye bagay, paske kèlkeswa sa manman fè w, manman trè chè, ou konprann frè m, pa fè bòz sa ok frè m. But m renmen w anpil frè m. M renmen w anpil tou wi sitwayen. Yeah, yeah. E anpil moun di se bòz, se bòz, gen moun di se bòz, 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 bòz. Tout moun di e bòz. Tout moun di e bòz, bòz, bòz. Ok, moun yo di e bòz. An e bòz li te ye? Ok. Moun yo di e bòz, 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 bòz. Ok, bòz li te ye, bon bagay. So frè m, m avè w men. M ap kite w fon ti repoze w. Epi demen se fon bèl ti video pale a moun yo men. Remèsye manman w. Epi one love frè m. Nou te pran a 200 moun. Fon ti fèmen je w epi m ap konte sou 10 epi gade ekran. 1 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10. Bon, e.